M ap salye tout fanatik wa Info 509 yo. Aprè soufrans se delivrans. Malgre sòti de vandredi rive madi ki se 8 oktòb 2024, lavi pèp ayisyen te vrèman konplike an Repiblik Dominikèn, men daprè enfòmasyon ki tonbe jodi an aprè reyinyon an te fin fèt la a 3 zè dan laprèmidi, anpil nòt sòti la, Abinader pran nan cho avèk pèp ayisyen. Tout ayisyen, pa bliye pou nou salye madam Dupuy k ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan. Bon, daprè enfòmasyon, tout peyi kont Abinader pou jan de tretman l ap bay ayisyen an Repiblik Dominikèn. Tout peyi fè depòtasyon, men se pa konsa ke yo trete moun. Abinader trete ayisyen pi mal ke bèt. Sa pa rele depòtasyon. Konprann sa m ap di w lan, e sa k fè tout peyi yo ki te nan reyinyon an, yo youn pa defann Abinader, se sèl Abinader k ap defann tèt li. Li pa pè, l pa krent, li kanpe li di se manti y ap fè sou Repiblik Dominikèn. Abinader pa gen lòt chwa ke bay Ayisyen posiblite pou yo alèz nan peyi an. Konprann sa m di w lan? Se legalize tout Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Afè depòtasyon sa a, nan semèn k ap vini an, nou mèt kwè m pèp Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn pral rale yon souf. Konprann sa m ap di nou an, aprè soufrans se delivrans. E silvouplè tout fanatik Wa Info 509, Pa bliye abòne avèk chanèl la paske se sèl fason nou kapab ede chanèl la grandi paske san nou menm chanèl la pap egziste konnen se sèl. Si nou renmen travay kap fèt la la mezanmi pa neglije abòne avèk chanèl la patajel nan yon gwoup ke nou ye nan yon gwoup kote tout ayisyen konekte konprann sam di nou an jis poun kapab fè nouvèl la pase de zòrèy an zòrèy.